jodi a, se pa kesyon de jistis ayisyèn. Paske krim nan, se pa yon krim ayisyen ke li ye. Krim nan se yon krim miltinasyonal ke li ye. E se sa ki pwoblèm nan jodi a. Se ke mwen si ke jij denstriksyon ke yo mete a, dayè, Cabral riske vi l e ki responsab prensipal pou bay Jovenel jistis, li pral bezwen mwayen tou. Li pral bezwen mwayen finansye, li pral bezwen sipò. Donk se la ke fòk gouvènman an tou fè sa l konnen pou kapab bay jij lan, ki pratikman se jij k ap travay sou dosye a. Donk mwen menm, m pa gen pou m pwononse m sou sa. Men fò ke jij lan jwenn tout mwayen moral e mwayen finansye, ekonomik, sekiritè pou ke li kapab mennen a byen misyon sa a, misyon istorik sa a ke yo ba li a. Se pa yon misyon ki fasil. Se pa yon bagay ki pral ka fèt e konsa. Li pral mande tou, paske tout pèp ayisyen, m te ka di, tout dyaspora, e menm etranje tou. Paske krim sa a, se pa yon krim ki choke Ayisyen sèlman, li choke lemonn antye. Mwen menm, mwen gen yon pakèt zanmi andeyò k ap rele m ki di m, sa k ap pase nan peyi w lan la a? Sa vle di ke Ayiti, nou fè nouvèl pou lè movèz rezon. Donk se pou sa ke li eksesivman enpòtan pou ke nou konprann 2 bagay. 1, krim sa se pa yon krim ki fèt lokalman, e se pa yon krim ki fèt, se yon krim ki fèt an Ayiti, men ou genyen de Kolonbyen ki patisipe, ou genyen de Ayisyano-Ameriken ki patisipe, donk ou gen yon envestigasyon k ap fèt Ozetazini pa FBI, ou genyen firm ki peye Kolonbyen yo, se Ozetazini ke yo ye, donk firm ki rele CTU an, e mwen li nan plizyè rapò de près ke FBI ap envestige yo. Ou genyen de Ayisyen ki nan bagay la. Ou genyen tou de Ayisyen ki tranzite an Repiblik Dominikèn e an Ekwatè. Donk, ou wè, ou gen Ekwatè, ann fè yon kontwòl, ou gen Ekwatè, ou gen Kolonbi, ou genyen Ayiti, fè 3, ou gen, yo tranzite an Repiblik Dominikèn, fè 4, answit, ou gen Etazini, fè 5. 5 peyi, ekout, se yon bagay entènasyonal, se yon bagay miltinasyonal, e si w gade byen, 5 peyi, donk ou gen 5 jistis k ap envestige endepandamman, donk ou gen yon pwoblèm de kowòdinasyon, ok? E mwen menm se pou sa ke mwen eseye evite antre nan polemik, nan voye monte. Paske mwen menm, de pa fòmasyon mwen, m pa renmen voye monte, m pa renmen polemik, m pa renmen ap voye flèch sou moun. Gen yon dosye ki lajistis. Lajistis lan fòk ou ba l mwayen, fòk ou ba l espas pou l fè travay li. E li eksesivman enpòtan pou ke pwosesis sa a fèt, pou ke pwosesis lan pa byeze. E sa eksesivman enpòtan, paske an Ayiti, e nan plizyè lòt peyi tou, si n gade, anpil fwa pa renmen kite jistis lan fè travay li. Donk sa, mwen menm, mwen pa kab di, m pa kab vreman strès pwen sa a pou m di, bay lajistis lan mwayen, epi kite l fè travay, d'un côté. Ke rezon prensipal pou yon ankèt, paske se yon krim miltinasyonal, nou te bezwen ankèt entènasyonal. E nou pa fè l pou ke bagay la pèsekite pyès moun. Men se jis yon kesyon de lojik. Lè, pa egzanp, nou te mande pou yon komisyon dankèt entènasyonal, ebyen se jisteman pou te evite anpil nan voye monte nan polemik ke nou wè k ap fèt la. Ou gen 2 ka de figi. Premye ka de figi lan, se ke ou genyen sa yo rele Tribinal espesyal pou le Liban, ke se Nasyonzini ki te fè l. Se te yon rezolisyon ki te apwouve pa Konsèy Sekirite a e ki te sipòte pa gouvènman libanè a. E ki te bay rezilta. E ki te enpasyal. Paske enpasyalite a, se li kle a nan kesyon sa a. Pou ke jisteman nou kapab rive jwenn vre asasen. Enpasyalite a, se li menm ki kle pou gon ankèt pwofesyonèl ki fèt pou ka rive bay vre moun ki rive komèt asasina. Nou, la a, jodi a, ou gen prèske 44 moun ki nan prizon, ou gen de mèsenè ki mouri, epi ou gen plizyè moun tou ki nan mawon. Pa egzanp, si w pran ansyen senatè John Joël Joseph, li nan mawon. si w pran ansyen jij Wendelle Coq, li kraze rak, li nan mawon. Ou wè Badio, Badio nan mawon. Ou genyen Dòdòf Ja, Dòdòf Ja ki nan mawon. Epi, m pa, mwen menm, m pa fin konprann byen sa k ap fèt, oke, pou eseye kaptire moun sa yo, konbyen operasyon polisyè ki fèt, pa egzanp. Nou pa okouran. Te dwe gen yon konferans de près chak jou ki bay, vi gravite sitiyasyon an, e menm pou batonye Monferrier Dorval, te dwe gen plis kominikasyon k ap fèt o nivo lapolis. Lapolis lan tou te dwe kominike pou di men operasyon polisyè l fè, men sa l fè, men sa l fè, epi pou ke piblik la santi ke gen yon swivi k ap fèt, ke gen dè aksyon k ap mennen. Men la ou santi ke bagay la kòmsi m ta di w yon ti jan an poz, ou pa santi vreman aksyon k ap fèt. E fò ke nou evite tandans de politize dosye sa a. Si nou gade byen, kòm Ayisyen, l ap trè enpòtan pou pitit nou, l ap trè enpòtan pou fanmi nou, l ap trè enpòtan pou nou tout, pou nou konnen, pou nou rive nan fon, nan fon kesyon an, pou nou rive konnen ki moun ki non sèlman asasinen prezidan, men ki moun ki finanse asasina a. Sa se yon pwen ki eksesivman enpòtan. Hashtag jistis an kreyòl pou Jovenel. Jistis pou Jovenel. E yon lòt pwen ankò ki enpòtan ke pou n fè nan kesyon sa a, se ke kòm Ayisyen, m panse ke li eksesivman enpòtan pou ke nou pa kite kriz sa a, paske kriz sa a se yon kriz istorik ke n ap pase la a. E se pa yon kriz ke yon sèl moun ka rezoud. Se yon kriz ke se ansanm pou n rezoud li. Paske kriz sa a n ap viv la a, nou gen an pratikman 30 jou, ou gen yon prezidan k asasine, ou gen yon tranbleman de tè ki jounen jodi a, pandan n ap pale la a, nou gen moun k ap dòmi, k ap dòmi deyò, ke lè lapli tonbe, lapli ap mouye fanmi yo, ap mouye timoun yo. Lè solèy ap bat, solèy ap bat manman, l ap bat papa, l ap bat timoun. Dlo potab gen difikilte pou yo bwè akoz de, paske yon fwa ke tranbleman de tè a pase, li kraze tout bagay. Se pa kay sèlman li kraze, li kraze kanalizasyon, li kraze tuyotri, li kraze tout bagay. Sa vle di ke se yon sitiyasyon, se yon doub sitiyasyon de kriz n ap viv la. Paske an plis de asasina prezidan an, ok, genyen yon destriksyon de 88 mil kay ki fèt dan le sid. Donk la, e se pa menm yon kesyon de politik, paske an reyalite, mezanmi, se Ayisyen nou ye. Sa vle di ke nou menm, si n pa renmen peyi a, si n pa eseye fè yon bagay, si n pa panse avèk moun yo, si n pa pale pou moun yo, si n pa kreye sa yo rele yon advokasi, sa w fè pa egzanp anba pon Texas la, se yon advokasi li ye, sa se yon près advokasi ke li ye. Sa vle di ke ou menm ou ale kòm pòtpawòl kominote a, epi w al gade sa k genyen, w al filme, w al pran videyo pou repase l sou rezo sosyo pou kreye yon sansibilizasyon. Donk, sa k pase nan lanmò, nan asasina Jovenel la, li eksesivman enpòtan pou ke nou tout jenerasyon k ap gaye la, jenès la k ap gaye la, timoun nou k ap grandi, ke nou pa kite ke sitiyasyon sa yo, ke etranje vin kontinye ap manke n dega. Paske sa n pa konprann nan, se ke si se pa nou menm antre Ayisyen ki rezoud pwoblèm yo, ebyen blan an li menm, blan ap rezoud pwoblèm sa k bon pou li a. Nan moman k bon pou li a. E nou wè sa nan tout istwa peyi a. Dayè gen plizyè liv ki ekri sou sa. Li pa nòmal ke gen tout kalite kòb sa epi fòk gen yon ankèt de trasabilite. Sa vle di ke fòk yo konnen de ki bank a ki bank, kijan kesyon lajan an pase, sa yo rele retrase kòb la. Donk tout bagay sa yo se de bagay ki pou rezoud. E se pou sa tou ke asistans l'ONU an t ap esansyèl nan ka sa a. Paske yo menm yo gen mwayen, yo gen lèzouti, yo fè l deja nan lòt peyi. Se pa premye fwa yo wè ka sa, se premye fwa ke gen yon ka osi grav. Ok? Paske depi 1967, pa t gen yon prezidan ki te asasinen. Depi 1967. Se yon bagay kòmsi m ta di w nan lemonn antye. Men nou wè ke, e mwen menm fò mwen eksprime desepsyon mwen de jan ke kominote entènasyonal la akeyi kesyon, pran kesyon sa a. Paske w pa santi vreman ke gon efò k ap fèt pou bay prezidan an jistis.